Kafe Kreyòl Magazine number one. Oh, lòt jou m wè w gen yon ti neve w k ap mache chèche w nan bouk lan la, m pran l, m te sou moto, m mete l dèyè do moto a, m mennen l lakay ou. Ou mennen l lakay la, Ti Siwo? M mennen l, on nèg gwo bab, m mennen l lakay ou a. Li di e tonton l ou ye. Kiyès sa? Mwen menm, li di tonton l mwen ye? Wi, ou kwè e pa w sèten de on Jimmy yo konsa m byen kwè l te ban mwen. M pa sonje non an. Mezanmi, Bondye papa, Bondye papa. Sa w gen la menm tonton Pami? Ti Siwo, mwen menm m pa gen fanmi non. M pa gen fanmi non. Ti Siwo, kòm se timoun ou ye, m pa ka esplike w tout bagay Ti Siwo. Men ou la nan bouk la w ap tande bagay la. M pa rekonèt misye non. M pa rekonèt li non. Ti Siwo depi avan yè m nan mawon wi. Kòman w nan mawon an? Sa w genyen menm tonton Pami w nan mawon? Paske se timoun ou ye, gen de bagay m pa ka esplike w. Ou di kijan w wè l, men gwosè bab li. Men gwosè bab nèg la. Kiyès ki di l bezwen menm? Ton Pami l di men neve w li ye, neve w li ye. Men epa m pa rekonèt misye. Monchè m te jwenn avè l wi. M te jwenn avè l. M pa rekonèt li. Ti Siwo lè fini tou m pa gen fanmi. Ou tou deja konnen se yon sèl zanmi m te gen nan bouk la, se pè Malougra. Pè Malougra fè pòte dispari m pa janm wè l. Depi lè sa m pa gen zanmi. E berejèn mwen ye. Oh, kòman, kòman, kòman menm ton Pami? Ti Siwo, ou di w kòmsi ou moutre l kay la. M mennen l, m mennen l lakay ou al deyò l, li di m e neve, e neve w. Mezanmi Ti Siwo e nan cho lage m la wi. Kòman m lage w nan cho a ton Pami? Ah bon, ou mennen nèg la lakay mwen. Ou mennen nèg la lakay, e nan cho pi rèd mwen ye wi. Oh Bondye, kounye Li di m e neve w li ye. E kounye a m nan mawon. Oh Bondye papa. Alò, nèg la granmoun mesye. Ti Siwo ban m di w. Ou wè mwen menm, ata non mwen chanje wi. Kòman w rele kounye a menm ton Pami? Pèsonaj la. Pèsonaj la. Wi. E kounye a m nan mawon. Nèg la granmoun, nèg la nan mawon. Yo, sa k pase w menm? Eskize mwen men, non bagay m ap di w. Yo, frè, kanpe kòmsi ap avanse sou mwen. Ki kaka misye ap vin fè la? Sa k genyen frè? M deja sot pran nan yon kou la, Badman. Se pa kou monchè. Hein, m ap tande w wi frè. On bagay m ap esplike w wi menn. Ya, m pa kache dan di. M pa pran pawòl nan men nèg. Pale non, Big Man. Frè. Yo, kanpe non frè, misye ap plede di m frè men l ap avanse sou mwen men. Kite m pale avè w non menn. Yo, ban m wè telefòn ki nan men w nan bòd. Pou w li ye, Badman. On kanal li ye. Pale non. On kanal li ye. Ya, m ap tande w, m ap tande w frè. Frè, ban m di w yon bagay menn. M ni w ap pase la baz, ou se dènye pou mwen, dènye zèl kat ki pou sove m la menn. Atis, sèl sa m pa fè menn, kòmsi m pa pèdi tan, kòm tan m nan jwe a ni al bouni pokè. W ap pale m de zèl kat menn, pale cho menn. Se pa de aza m ap pale monchè. Frè, m gentan vrèman apresye stil ou menn, fason w menn. Baz, m gen yon pwoblèm m ta renmen w ede m nan pwoblèm sa menn. Sa l genyen menn? Pale non menn. Mwen, m konn sa k gen la frè m. M wè la mwen, m ap chache afè pa m. M ap chache yon djed menn. Misye pran rad mwen menn. Bagay menn sa. Tande, tande, tande. Yeah, m ap chache yon djed menn. Yon patnè kòmsi menn k ap bay tèt li rele ping-pong menn. Misye antre lakay mwen menn. M al dèyè manje pou misye. Tande, èske misye gen djed la, l gon ti bone? Yeah, misye gon bone nan tèt li menn, bagay menn. Shit menn. Misye wè depi m wè misye frè, ah, m di w m kwaze a misye. Gad kò misye benyen kò l menn. Big man, m kwaze a misye deja. Kwaze avè l devan men. Vin al moutre m nèg a menn. Bon, m poko a kote papa m nan monchè. Sa k pase w? Misye fè yon bagay tou menn. Shit, m ap tou. Woo, shit! Big man, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, m se yon nèg ki konn ap pase dil pou yon patnè m. Yon gran bòs mwen. Non, monchè. Tande m pito non, frè. M konn ap pase kokayin pou misye. Sa e bon lò, menn. Non, gen bagay. Gen bagay, ou konprann? So, kounya la, misye ap vin pase la. On lè misye voye m al don kokayin pou li. Lapolis vin bare m. Kounya m sere kokayin nan ba. Kèt menn, pa lonmen non bagay sa menn. Kòmsi depi w lonmen non sa m dekontwole menn. Frè. Ou gen dwa di Babilòn menn, sa w bezwen kòmsi nan lapolis menn. Ki kaka misye ap vin fè moun nan menn? Frè, ou wè di, ou wè kokayin sa, si n jwenn li, Menm ou menm w ap patisipe ladan wi menn. Sa w ap di la, m kapab patisipe? Nan men kiyès li ye? Frè, m tande l nan men yon sèten de Anpami. Ou konn misye? Nèg yo vòl, m pa konn misye de vizaj men. Shit man, ki kaka shit man, pou, kòmsi pou w ap fè dil on nèg men ou pa konn vizaj li men. Non, e pa avè l m ap fè dil la menn. M sere kokayin nan e misye k jwenn li menn. E lapolis ap kouri dèyè m nan menn. Damn man! Ou gen, ou, yo tire nan zòn nan misye rete? Baz, m fè tout vi w Ou wè depi w konn nèg mwen an menn. Depi w konn nèg mwen, ou konn djèd la menn. Konprann mwen, m ap jere w pou m ka ba w Anpami an menn. Baz. Tcheke ba, ann tcheke menn. N ap mache ansanm. Yo frè. Non monchè, ki kaka misye ap fè? Pase devan frè. Yo, big man. Sonje w di m sa nan kou la e bon lò. Ah, bon m se yon bòs m t ap travay monchè. Bon bagay. Telefòn ki nan pòch ou a, l gen kòd? M ap etire kòd la. Alo? Rasta ping pong. A Lady, sa w ap fè la, sa w ap fè la Lady? Oh! Mafya pa mize d'Italie non Lady, sa w ap fè la? Se bò kot gwo kay blanch lan Lady. M bò kay blan m prèske rive. M ap rive nan 2 minit. 2 minit? Fè rapid! Ou a valiz la? Wi, valiz la avè m wi. Ou te di m mache avè l. Ok, ok, w ap byen jwe wi Lady. W ap byen jwe. Ok, ok, m ok, m ok, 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 ok. Bon bagay Lady. Woy! Lady! Atansyon, atansyon! Lady, rakwoche rapid, rakwoche! Ebyen ok. Men poukisa w ap di m rakwoche konsa a? Kòman sa? Sa k ap pase la? Sa k ap pase la? M pa konprann. Men sa w ap di la Lady? On peyi pyeje l ye Lady. Ou gen kòb lan men w Lady. Ann ale Lady. E pa sèl lapolis ki pwoteje sèvi, ni rasta tou. Lady gon jan pou fè bagay yo Lady. Vin bò isi Lady. Nan bay engriyen dan Lady. M pa konprann, w ap plede di m rakwoche, m ap pale avè w w ap di m rakwoche, poukisa? Lady ou pap konprann non Lady. Lady ou wè rad sa? E pou mòde fòk wè kake pi devan dèyè a, li te blom nan yon dil. M wè l ap pase men m pa prete atansyon a sa. Nèg sa yo pa bon moun non lòt sa k avèk ti bab la. Yo pa bon moun non. Epi ou wè misye tap plede mande m pou anpami bagay se l wè e kolòn misye l ye. E kolòn non yon nèg mwen yon lòt nèg mwen Lady. Ay misye nèg m leve ansanm avè l anpami sa Lady. Ou wè nèg sa yo vòlè yo ye Lady. Yo te blom rad sa e pou li. E pou li m blo la rad sa. M pran tout kòb li Valiz lan fò n fè pridan valiz lan. Wi egzakteman men sa fè m tap di w rakwoche a. Ou pa konprann bagay yo Lady. E pa anyen non e timoun ou timoun ou manke pridan e la m tap di w la wi Lady. Mwen menm, sa w ye la, Lady se yon lòt fason nou pral fè Lady. Dayè e nan kè m ou ye fò m pwoteje w. Kounye a e nan kè m w ap viv wi Lady. Enben ok cheri, sa n ap fè a valiz la menm? Valiz la, oh valiz la plan mon cheri, n ap kenbe valiz nou, nou pral fè bagay tè m vin montre w la. Tè sa e tè m gentan achte la wi. M achte yo asosye, a vle di lajan poko nan men moun yo. Se poutèt sa m te fò kenbe, m fò kenbe bagay yo, ay si m pa vle kòb yo te vin nan men m pou yo gaspiye Lady. M pa vle bagay sa rive nou non. Oh, nou prale Lady kounya e vi an pwovens nou pral mennen Lady, Lady pa gen rans non Lady, m pa kwè nan bank non Lady, wè kòb sa yo, pito fouye tou mete yo Lady. Anba kabann nou ki bank. Anba kabann nou. Avè bagay nou kite bagay nan bank, si gen tranbleman de tè bank kraze bagay Lady. Yon se kè m Lady, rasta ping pong 1. Rachel. Rachel. Shit man, ki kote kòb si man? Misye pa ban mwen yon dwa fiks non man. Bon m pa konnen tou monchè, m pa konnen non man. Bon pami sa menm. E nan wout m te kwaze nèg yo. Shit man, nou pral pran pò ti dlo mwen la. Solèy la cho vre wi man. Pa cho non. Eh mesye m pale. M pa konprann. A moun sa ap vin fè kaka, ap vin dekale, ap vin fè sesi. Kòman vin pale w nan? A moun sa kenbe zam nan men ap vin fè kaka. Mesye nou anfòm la? Nou anfòm wi big man. Nou poze. Anfòm wi. Ah boss la m pap kite w la non baay. E pou di m. Yo. Mesye, nou ka pale. Alèz, brother. Yo. Antre, antre, antre. Antre. Sa e lòd, oh, sa e lòd pou bay timoun ki ret avè w, monchè. Sa k di manmzèl, sa k di manmzèl. Men pa pran nan pòch mwen, man. Yo, relax, relax. On ti dlo nou pral vide sou tèt nou, manmzèl ap vin rele nou, relax, mèt vin pale, man. Ou gen kontwòl manmzèl, papa? Alèz. M pa vle chen w lan vin mòde moun nan non, Tèk glas, tèk glas. Ok, man. Sa k gen, mesye, nou poze. Anfòm. Yo, man, m pap ba w manti la, man. On ti dlo, man, n ap mache la, man. Patnè, on ti dlo m pral vide sou tèt mwen, m ap di konpayèl la kòmsi vide on ti dlo sou tèt mwen, man. Manmzèl ap dekale, ap rale zam. Manmzèl ki t ap vin rale zam, man. Mafya tankou pa ka nan oze tèt, man. Sa pral depan, man. E la m jwenn tiyo a avèk, man. Non, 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 man. Sa k pase, man? M wè w fistre, man. Sa k pase, Yo, frè, m pap ba w manti kòmsi depi m maten w wè sa m ap di w. M di w gen kontwòl chen w lan, man. Yo, mwen di w relax. Yo, sa vle di depi maten la, ou wè misye, ou wè misye, misye ap chache yon blòdè. Yo, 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 yo. Non, misye ap chache yon patnè ki rele anpami men, m ap chache yon ti patnè men, se kòmsi ki gen djèd nan tèt li. Misye pran rad mwen ak tout lajan li menm. Bravo, bravo, bravo. Bravo pou kisa la? M ap bezwen nou, e sa m ap di nou an. N ap chache moun, m ap chache moun. M gen misyon pou nou. Anpami w ap chache, w ap chache anpami? Woy, woy, woy. Djed la w ap chache menn. Yon patnè kòmsi k ap fè kaka wi menn. Yo, mwen gen yon fanm la menn. Blo m ap chache manzè. Blo pou kisa? Blo pou kisa menm? Yo, talè m ap montre w. Kaka misye chet menn gade pou wè bòdè. Fyèt! Big Man? Manzè talè ak nan telefòn nan men, manzè ak bagay gwo tèt nan men, gwo bouda men. Manzè blo m. Chèt! 80 000. Man, Ki kaka bon sa ap di la menn? Talè, 80 000 dola wi. Waww! M ap chache manzè tankou lanp a balèn m ap chache. Atis, m pap baw manti son sèl jan kòmsi pou m jwenn manmzè. Wè sa m ap di w la? Sa e ti fanm gen foto a nan menm. Chèt! M wè manmzè, ou wè li? Bon sa m ap ba ou. Nan menn kwaze manzè la wi menn. M ap ba ou l de twa. Ou vle foto manzè? Yeah. Ban m nimewo. Sa e nèg ki gen telefòn Big Man. Voye l bay misye menn. Li ko gon telefòn frè. N ap rele w. 31 20 04 36. Yo big pran kanpèl la nan de men. Sa pase la? Bay malèt la pran moun lan.